E m sezi m wè sa, menm Ariel tou ap di pèp la li pa ka fè sesi, li pa ka fè sela. Bon, kisa k pèmèt Ariel jwenn posiblite pou l di pèp la men sa l ka fè, men sa l pa ka fè? Ou se chèf on gouvènman, ou se chèf on CSPN, on popilasyon pral gen anviwon 2 zan l ap kouri kite tout zòn li rete, ou pa janm fè anyen, ou pa janm gon diskou pou yo, ou pa janm twite pou yo, lè gen pwoblèm nan peyi etranje ou twite, lè se ann Ayiti ou fè kòmsi ou pa janm konnen, ou fè kòmsi sa pa janm enterese w. Popilasyon an ki fin kite prèske tout kote l te rete jodi a, k ret nan lari, menm lè w wè sa ou pa janm fè anyen pou li, ou kenbe pouvwa w, e m tande nan antouraj ou y ap pale de 2000 remèt pouvwa an 2025. Donk se diskou sa nou gen jodi a. Donk ou pa fè anyen pou moun yo. Kounye a, moun yo ki sèmante jodi a, yo p ap kite bandi fin touye yo tout. Y ap reyaji. Kounye a pou wè Ariel sa a. Pou Ariel, Ariel merite yon bwa kale wi. Ariel pou kont li merite yon bwa kale. Paske ou pa ka kite yon popilasyon ap mouri jan popilasyon ap mouri a. Jodi a l ap wè si l ta ka defann tèt li. E Emeline te di yo defann tèt yo. Menm lè e pa sa pou l ta di yo, paske kòm minis jistis, kòm moun ki fè pati de yon gouvèneman, ki fè pati de yon CSPN, se pa di pou di pèp la defann tèt li. Donk se ou menm pou ki asire sekirite pèp la. Donk kounye a, yon minis nan gouvènman an, yon manm nan CSPN nan di pèp la defann tèt li. Jodi a l ap defann tèt li, premye minis lan. Di yo non, se pa sa pou yo fè, men kisa pou yo fè. Bon, kòmsi Ariel ou wè Ariel la? Bon, ou wè Ariel la, se yon nèg ki gen anpil, se yon nèg ki gen anpil odas. Se yon nèg ki gen anpil riz. Paske ou pa ka kite yon popilasyon ap mouri. Dènye mouvman sous matla. Yo maspinen moun yo, yo fè yo sòti. Wi. M pa tande gouvènman mobilize lapolis. Yo pa, li pa fè anyen. Misye la, li pa fè anyen. Li pa janm fè anyen. Epi, jodi a, Sa n ap viv nan lari a se konsekans enkapasite moun k ap dirije peyi a. E se sa k fè m di, sa k nan lari a e sou do Ariel pou yo mete l. Paske se li ki responsab li. Si moun kapab ap fè jistis ekspeditiv nan lari a jodi a, si Pòtoprens tounen on repiblik danarchi, se Ariel ki fè sa. Paske se li k pa janm mobilize lapolis, se li k pa janm mobilize mwayen, se li ki pa janm fè anyen pou rezoud pwoblèm ki gen la a. Oubyen, gen lè yo te panse pèp la pa t ap janm leve kanpe. Paske, m te toute diskou pèp sa pa sesi, pèp sa pa sela, pèp la pa ka goumen a nèg ki gen pil zam sa yo, m di manti, e paske lach nou lach. Se lè pou nou reyaji a k poko rive. E jodi a, tout moun rann yo kont ke tout teyori yo t ap avanse, yo pase sou kote. Pèp yo te di ki pa t ka sesi sela, pèp sa fè brigad pase tout kote jodi a. E si w pèmèt Marco, kè m sote. Ou konn kote kè m sote? Ou sot di la, m ap tande yon ansanm de moun ki nan antouraj Ariel Henry, kòm premye minis, ki di yo la pou 2025. De nèg k ap feraye, yo la pou 2025. Bon, Marco, e gen de moun ki eksplike tou, sa k fè w wè premye minis Ariel Henry kontinye sipòte Frantz Elbé kòm DG de la police nationale, yo twouve ki netralize pandan yon bon bout tan, sa vle di ke misye pa ka pran okenn desizyon, se paske ensekirite an, sa k genyen an, l ap kondwi Ariel et ses acolytes tout tèt dwat vè 2025 lan. Donk ensekirite an bon pou yo. Kounye an, lè m tande premye minis la fè deklarasyon an, kè m sote. Ou konn sa k fè kè m sote, Marco? M di kèt, ou kwè vre pou PM Ariel Henry ta jwenn konsèy nan men 2 nèg ak fanm ki bò kote l pou fè l konprann ke ensekirite pèp la ap viv la bon pou li? E si pèp la kòmanse ap bay tèt li jistis konsa, li ka kraze gwoup gang ki genyen yo, e si l kraze gwoup gang ki genyen yo, ki fè ke kòm yonn nan pi gwo pretèks, anfèt li reyèl tou, pou yo pa òganize eleksyon, pou Premye Minis Ariel Henry santi l konfòtab. Donk sa pral mete l nan sitiyasyon pou l bat dada l. E nèg k anndan pouvwa pral oblije ale. M di w kwè Pèp la ap pase pran l tou. Pèp la ap pase pran l. M di w kwè sa ap di an. Men kè m sote Marco. Ou kwè sa ap di an èske paske m ap mande èske menm si gen moun ki di m premye minis la pa t ka di sa yon lòt jan, èske l ta ka di fò pèp men ekoute men premye minis lan yo kraze moun sous matla yo touye yo, yo mete yo deyò. Ou pa tande gon mouvman ki fèt pou al fè moun sa yo retounen lakay yo. Epi jodi an menm premye minis sa ap di moun yo. se pa konsa pou yo fè l, ke l fè silans. Si ou pa ka di yon lòt bagay, men premye minis la ka fè silans wi. Dat li fè silans, bon y ap touye yo, li te kòmanse fè silans lè yo t ap tiye moun yo. Bon l ap twite pou moun aletranje, moun sou smat la gon kantite moun ki mouri, pa gen twit. Men, m panse, mwen m panse PM nan, bon kòm wè wè kleren an vre, bon. Kleren an, kleren an, kleren an, kleren an se Michel la pafwa, li bon men. M gon zanmi, m gon zanmi ki di m la, m gon zanmi ki di m la monchè m ap apiye w pase te konn gen giyotin an Frans, men kijan? Kijan pa t gen giyotin nan? Koupe tèt moun? Nan gwo mouvman ki te konn genyen yo? On moun gen dwa di m, a bagay lontan, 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 wi e bagay lontan, lontan, men e te reyaksyon pèp wi. Men nou trè an reta tou wi. E te reyaksyon pèp, e nou trè an reta. Men nou trè an reta nan bagay yo. E m dakò ak moun sa, piske Gustave Le Bon ki te ekri Psychologie des foules la, otan ke m raple m, se an 1895 wi. Donk se fen diznevyèm syèk wi. Donk li te ekri l wi. M pa konn si m twonpe m. 1895, fen diznevyèm syèk. Donk sa vle di ke e depi peryòd sa a wi li te ekri l. Donk e pa sou nou yo te ekri liv sa a. E lè y ap pale de Napoléon Bonaparte kòm etan youn nan gwo lidè, nan gwo menè ki te genyen alepòk, anben e pa t de nou non yo t ap pale. Se te de yon Fransè, wi, Napoléon Bonaparte. Donk, se de lòt bagay yo t ap pale, wi. Donk, reyaksyon pèp ayisyen an gen jodi a, se pa kòmsi m ta di w nou se premye pèp ki gen sa kòm reyaksyon, non. E pa bliye non, m di ke sa k ap fèt nan lari a, se konsekans enkapasite moun k ap dirije yo pou yo rezoud yon pwoblèm. E se konsekans lan sa. E popilasyon an k fin kouri kite tout zòn lakay li yo, se paske l potko janm deside yon jou pou l te konnen fò l te ouvri je l, piske gen bagay pou l te fè. E sa k fè mwen menm, nan entèvansyon m, m toujou di pèp la gon bagay pou l fè. M toujou di l gon bagay pou l fè, ke l pa fè. Paske yon pèp pa ka ap kouri kite, tout moun ap kouri kite kote yo rete. Tout moun ap kouri kite kote yo rete. Donk, jodi a, yo rann yo kont ke gen yon efò pou yo fè. Apa yo koumanse fè yon efò tou nan nivo bank lan. Pèp la m koumanse kontan wi, paske mwen pèp la koumanse konprann. Yo fè efò a? Oh, yo koumanse fè efò, paske non moun yo koumanse, yo koumanse, non, moun yo koumanse dezabiye yo nan bank. Nou imajine w ap antre nan yon bank, w ap antre nan yon gichè chofè, depi w ap rantre a, Gwo ensekirite ki vin kote w li vin di w si se dola w ap vin pran. M di misye men talè sa sa gade w si se dola ak si se pa dola m ap vin pran. Se kòb mwen m mete nan yon bank m ap vin pran kòb mwen. Ou pa gen anyen pou w di m? Ou pa gen anyen pou w di m? Se sa trè grav wi. Bagay bay bank sa. Ou pa gen anyen pou w di m? Donk sa vle di ke fòk nou koumanse reyaji. Gen bagay fòk nou koumanse pa aksepte yo. Paske w wè zanmi k ap di m tout bagay sa yo. Nan peyi kote l ap viv la, li konnen tou moun k ap dirije yo gen bagay yo pa ka fè. Non, m panse fò moun yo pridan. Pase devan bank yo, gen machann pate, gen lwil k ap fri, gen dife. Kòmsi pou lè pèp lan pran koulè. Fò moun yo, fò yo pridan. Paske ou konprann, chaje, gen moun k ap boukannen mayi. Chaje, ou konprann, devan bank yo, gen ti pwoblèm. Gen moun k ap ranje kawotchou. Sa vle di gen gaz, gazolin ankò yo mèt la. Lè yo mete nan dèlko. Fò moun yo pridan. Lè lòk la, ou sonje peryòd lòk la, ou sonje peryòd lòk dènye ti lòk ki te fèt sou Ariel la la. M konn sa li t ap esplike m ke l al dèyè on 100 mil goud labank pou l peye on 3 moun ki te fè on bagay pou li. Lè l rive yo di l e 25 mil goud y ap ba li. Sa vle di ke moun nan met kòb li labank wi, l al dèyè l yo di l y ap ba l 25 mil goud wi. Fò nou mennen yon ankèt wi. Èske responsab bank yo yo sanksyone? Yo jele kòb la? Piga kòb nou jele wi mèt la. Piga kòb nou jele. Piga blan yo pran kòb nou wi. Gen kèk grenn ladan yo Non fò fò nou chèche. Paske Marco, Ah non sa w di a majo non fò nou konnen. Èske moun ki gen bank nan peyi Dayiti èske blan sanksyone yo? Si yo sanksyone yo èske pa gen lajan? Pa gen pa gen kòb nan bank non Marco. M ap pran egzanp.